mache nan premye edisyon. Mesye Alexis Donald, ou sou Rezo Nòdwès, ak ki santiman ke premye okazyon e Okay sou cheval? Bon, inisyativ la se kisa l ye? Nou vini avèk premye edisyon Okay sou cheval, yon fason pou nou kapab vini avèk ansyen tradisyon ke nou te pèdi yo. Paske jounen jodi a la gen de ansyen tradisyon nou te genyen nou pèdi yo. Kounye a nou vle retounen ansanm avèk yo ankò. E èske Okay sou cheval ap sèlman sou premye edisyon epi li disparèt? Kòm akoutime nan Okay, tout aktivite k fèt nan Okay, se pou la premyè fwa epi sa kanpe. Non, pa gen sa pyès. Paske se yon jenn gason ki rele Adisson John Fredo, se ki vini avèk inisyativ la, n ap kenbe sa kòm yon tradisyon chak ane pou ke nou menm nou toujou gen Okay sou cheval. Sa aji ap aji ap sinifye pou gran piblik la? Bon, se yon gwoup jèn, se yon gwoup jèn ki mete tèt yo ansanm di kote de Vènè pou ke nou menm nou vini avèk yon seri de mouvman. Se pa sèlman Okay sou cheval, gen anpil lòt bagay nou fè toujou. Nou konn fè kote nou zòn yo, nou onore yo, pou ke nou menm nou tout lè okazyon fèt istwa nou toujou la. Se pou sa tout sa la nou menm la. Dakò, se te yon plezi, Rezo Nòdwès salye w. Pa gen pwoblèm, Rezo Nòdwès nou la, n ap travay.